Salut a tout moun k ap gade videyo sa. Byenvini sou chèn Pwoteje Sante w. E n ap pwofite raple w ke objektif Pwoteje Sante w se pou prevni maladi nan popilasyon an pandan n ap itilize kòm zam bon jan edikasyon. Jodi a nou pral pale de yon patoloji oubyen maladi ki afekte majorite jèn fi nan mond lan, ki se sendwòm des ovaires polykystiques. Jan nou te ka di an bon kreyòl, kis nan ovè. Yo rele li sendwòm des ovaires polykystiques, men li yon lòt non tou ki se Stein-Leventhal. Se paske Stein-Leventhal, se mesye sa nan ane 1935 ki te dekri tout sentòm sa yo nan omwen 7 fi. Depi lè sa, ou kapab di sendwòm des ovaires polykystiques oubyen si w di Stein-Leventhal, pa gen okenn pwoblèm. Paske mesye sa se li menm ki genyen kredi sa. Sendwòm des ovaires polykystiques la, se youn nan fleo k ap afekte jèn fi yo nan mond lan de jou an jou, sitou sa ki nan laj repwodiktif yo oubyen ki nan laj pou fè pitit. E sa koz anpil jèn fi ki konn bezwen fè timoun yo pa ka fè. E anpil relasyon kraze akoz de yo pa ka gen timoun. Mwen swete w pran san w, pran tan w, nou pral eksplike w tout sa ki gen pou wè avèk kis nan ovè. Mwen rankontre avèk plizyè granmoun ki mande m poukisa lontan m pa t konn tande pale de kis nan ovè, epoutan kounya se vire tounen m tande moun genyen. Repons lan trè senp, paske gen sa yo rele tranzisyon epidemyolojik. Tranzisyon epidemyolojik la vle di, toutotan sosyete ap avanse, endistri yo tou y ap modènize, konsomasyon nou chanje, nou vin gen yon lòt mòd de vi. Konsa tou, gen yon seri de patoloji oubyen maladi, ensidans yo ap plis elve e gen yon seri de maladi k ap fè aparisyon. Sendwòm des ovaires polykystiques, nan yon langaj tout moun kapab konprann ki se kis nan ovè. Lè nou di sendwòm, n ap pale de yon ansanm de siy ak sentòm. Kisa ki yon siy? Si n ap defini siy nan yon langaj tout moun kapab konprann, siy se tout sa ou kapab wè ak zye w ki se sa moun lan prezante pandan li malad. Pandan ke sentòm, ou pa kapab wè l, se moun ki malad la ki ap dekri yo ba ou. Ebyen, yon ansanm de siy ak sentòm, li egal avèk yon sendwòm. Ovè polikistik la li menm, se yon sendwòm ki genyen kòm koz alterasyon òmonal, ki pral manifeste sou fòm sa nou pral site la yo, ki se alterasyon nan sik mansyèl lakay fi a. Lè sa, nou kapab di peryòd li oubyen kwasans li vin pa regilye ankò. Anpil fwa fi a ka fè tèt cho panse ke li ansent, epoutan se kis nan ovè yo ki koz sa. Konsa tou, moun lan konn gen dismenore. Sa vle di, lè li gen peryòd oubyen règ li, menm sipòte l pa ka sipòte. Men, fò m byen di nou tou, majorite fi k ap gen peryòd yo, y ap toujou gen ti vant fè mal kòm efè segondè règ la. Men, si se yon doulè ou pa ka sipòte, pa chita ap gade. Pa ret kwè ke se yon bagay ki nòmal, san ou pa al fè yon tchekòp. Dezyèm lan se hirsutisme, kote ke fi a vin gen kèk karakteristik maskilin lakay li. Men anpil fwa, moun lan gen dwa pa menm note sa, paske li pa rann li kont ki sa l ye. Akne, sa rive souvan kote ke demwazèl la, avan l te genyen sendwòm des ovaires polykystiques, sa n rele kis nan ovè a, vizaj li te ka byen fen. Epi, imedyatman li genyen l, vizaj la tou kòmanse gen yon seri de bouton ki pa vle sòti. Lè sa, li itilize tout krèm, tout savon, tout sa l fè, li pa janm jwenn solisyon. Acanthosis nigricans, se yon seri de tras nwa, pafwa nou wè dèyè kou oubyen anba zèsèl. Alopesi, ki se lè moun lan ap pèdi cheve. Li kapab rete, li wè, malgre tout sa l fè, cheve a kontinye rache. Lè sa moun lan gen dwa panse se pomad li penyen an oubyen se chanpou li lave cheve l la k ap ba l pwoblèm. Moun lan gen dwa chanje tout sa l genyen, men cheve a kontinye kase. E l ka menm eseye chèche lòt koz tou, ki pa menm gen pou wè ak maladi a. An menm tan, li kapab vin gwosi tou. E pafwa, moun lan ka menm rive obèz. Men souvan, lakay nou ann Ayiti, kòm nou renmen lè moun gwo, men anpil fwa, si w wè w ap gwosi san rete, se demwazèl ou ye, fòk ou ta eseye fè yon tcheke pou w wè si pwa k ap ogmante a li nòmal nan kò. Pa bliye bay videyo a yon like, abòne e pataje videyo a yon fason pou plis moun kapab fè prevansyon de maladi yo avèk pwoteje sante. Kòman yon moun fè gen kis nan ovè? Jan m te eksplike nan kòmansman videyo a, m te di se yon alterasyon òmonal ki pwodui l. Men, malerezman, alterasyon òmonal sa a, Li plis fèt nan òmòn testostewòn. Se youn nan òmòn ou jwenn an plis kantite lakay gason ke lakay fi. E se li menm ki bay gason tout karakteristik ki pèmèt ou ka diferansye l de fi yo. Ebyen, akoz de yon eksè oubyen ogmantasyon de òmòn sa, sa vin koz ovè yo pa fonksyone jan pou yo ta fonksyone lè yo nòmal la. Sa vin pwodui yon anovilasyon oubyen nou te kapab di amenore, ki vin fè ke moun lan gen pwoblèm avèk peryòd li, kote l ka pase 4, 5 ou 6 mwa li pa wè règ li. Ebyen, se sa ki pral koz moun lan genyen sendwòm des ovaires polykystiques oubyen kis nan ovè. Kontrèman avèk sa nou tout panse, lè w resi dekouvri w gen kis nan ovè, se pa lè sa w genyen l. Paske gen moun ki konn dekouvri l de manyè aksidantèl. Sa vle di, pandan l al lopital, yo ba l fè yon sonografi, epi sonografi a revele li gen kis nan ovè. Pafwa l gen dwa lateral, sa vle di nan youn nan ovè w yo, oubyen li gen dwa bilateral, ki se nan toulède ovè w yo. E anplis, gen moun tou ki konn fè neglijans avèk sentom yo. Malgre li gen dèzane l ap soufri avèk sentom yo, men sa pa janm enterese l pou l ta vizite yon medsen pou l ta jwenn yon dyagnostik definitif. Pafwa tou, gen moun ki konn genyen tout siy ak sentom ke nou sot site la yo, se yo menm ki konn rezon ki fè yo al vizite yon medsen. Ebyen, lè yo rive, yo dekouvri sa. Ki konplikasyon ki genyen nan kis nan ovè? Sendwòm des ovaires polykystiques la, li gen plizyè konplikasyon. Genyen ki kapab menm debouche sou dyabèt, paske l ap bay moun lan rezistans a sa k rele ensilin. Men, konplikasyon tout moun pi pè nan sendwòm ovè polikistik, se enfètilite, lè moun lan pa kapab rive genyen timoun. E anpil fwa, sa konn kraze fwaye. Kisa w ka fè si w gen kis nan ovè? Menm jan an avèk yon seri de lòt maladi ki egziste, tretman kis nan ovè pral kòmanse depi nan modifikasyon mòd de vi w ap genyen jiska rive nan medikaman. Lè nou pale de mòd de vi, kisa nou vle di? Pa egzanp, moun pwa yo ap ogmante yo. Mezanmi, si w te konnen w pa t gwosè sa, yon sèl kou ou wè w vin gwosi, ou ta dwe fè yon tchèkòp pou w wè si w pa gen pwoblèm. E konsa tou, ou pa ka kite pwa w ap ogmante. Paske plis ou obèz, se pa sèlman kis nan ovè ki ka afekte w. Men gen fasilite pou ou genyen nenpòt maladi kadyovaskilè ki ka pi grav ke sa. Pou sa, ou ta dwe fè yon pwogram egzèsis fizik swa lajounen oubyen lannwit. Epi, ou ta dwe evite sedantarism, ki se chita nan kay la, manje, bwè epi pa janm sòti. Redui sou sik. Evite manje aswè, sitou an grand kantite. Pwodui ki gen idrat de karbòn tankou farin, evite manje diri, evite manje pate, evite manje spageti leswa. Ensi ke lè ou prepare yon pwogram degzèsis fizik epi ou gen yon dayèt ekilibre, lè sa a, w ap evite yon seri de konplikasyon. Nòmalman, gen plizyè medikaman ke yo ka bay yon moun ki gen kis nan ovè. Tou depan de medsen ou konsilte a, se chwa li pral fè pou medikaman ke ou merite, paske yo preskri medikaman yo selon kritè. Men, medikaman medsen yo souvan preskri yo, yo anpil. Sepandan, sa ki plis espesyal yo se sitrat de klomifèn, medwoksipwojestewòn, metfòmin. Sa li menm yo plis itilize l, paske sonje nou te di nan tout videyo a, anpil fwa, moun ki gen sendwòm des ovaires polykystiques yo, si yo pa vin twò lou, yo souvan obèz. Medikaman sa, l ap ede yo pèdi pwa. Souvan w konn gon maladi, ou ta ka jwenn yon tretman definitif avèk medikaman. Men, akoz de neglijans ou konn pote, sa vin rann tretman an pa rive fè anyen pou ou. Sa vin fè ou abouti ak yon chiriji oubyen operasyon. Anplis, ou konnen, gen defwa, gen maladi medikaman pa ka rezoud, se opere pou opere. E pa gen bagay moun pè konsa. Ou menm jèn fi oubyen nenpòt moun ki nan laj repwodiktif oubyen ki ka fè pitit k ap gade videyo a, m ap raple w, si w ta soufri omwen 2 nan manifestasyon sa yo, alterasyon nan sik mansyèl ou, hirsutisme, akne, acanthosis nigricans, alopesi, surpwa ou obezite, pa bliye pou w ale vizite yon medsen avan sa pi konplike. Epi, paran yo tou, menm lè timoun yo gen pedyat, m ta konseye nou pa neglije mennen yo vizite jinekològ, paske gen yon seri de pwoblèm, si w detekte yo a tan, yo p ap rive debouche sou konplikasyon. Pa bliye pataje videyo a avèk yon frè w, yon sè w, yon fanmi w, yon zanmi w. E pa bliye, plis ou pataje l pou plis moun kapab wè l, Ansanm, n ap pwoteje sante n.